Pa egzanp, komisè ki sòti Miragwàn nan, chak jou se yon deklarasyon yo fè l fè. Men antretan, mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, kisa m gen avè l? M pa nan afwontman ak komisè a. Kisa ki pase? Mwen menm, an ment repriz, mwen idantifye ke komisè sa a, li afiche yon konpòtman dirèk ansanm avè m kòm yon moun ke li vle pwoteje. Lè Jovenel, li menm li di sa, lè Jovenel te di l arete m, li di l voye moun vin di m pa rete pou l pa arete m. Paske li wè se abi y ap fè m. Lè l rive nan komisarya m t al mande liberasyon ti mesye yo ki yo te arete avè m yo, gen nan nou ki la. Mwen di, a, m vin chèche ti mesye yo ke yo te arete yo, pwofesè, etidyan, jèn. Epi l di li pral ban nou yo toutalè. Lè sa a m te avèk Mèt Andre. Aprè li tounen, li di, a, m voye di w pou deplase, m voye 3 avoka voye di w pou deplase paske prezidan an bezwen arete w. Li fè yon premye apèl pou l rele Pòtoprens pou l arete m, li pa jwenn moun nan. Li di m, a, senatè w mèt ale. Li di w mèt ale senatè. M di, a, m pa ka ale san lòt moun ki nan arete yo. Epi apre sa, l refè apèl la, li jwenn Pòtoprens. E lè sa l di lòd, sou lòd prezidan de la repiblik la, senatè ou arete. Sa vle di se pa li menm de pwòp gre l ki te vle arete m. Dezyèm lòt bagay, nan menm peryòd sa a, Jovenel te vle revoke l. Mwen di Jovenel, pa revoke misye paske se pa misye de pwòp gre l ki te vle arete m. Se ou ki te ba l lòd la pou arete l, si pou revoke, se ou ki pou revoke tèt ou, se pa misye pou revoke. Men m pa gen pwoblèm ak misye. Lè tranbleman de tè 14 out 2021, gen tout èd ke m ap pote pou moun nan Nip, men se komisè a ki sekirize konvwa yo. Tout nèt. Men si l te gen pwoblèm, li pa t ap bagay li. Men jodi a, poukisa moun PHTK yo, gen moun ki gen pwoblèm avè m ki pa vle vin anfas mwen, vin anfas mwen. Pa itilize komisè a. Se anfas mwen pou n vini. Se pa moun pou n ap itilize. Dayè n ap itilize l jodi a. Sa vle di, fè batay yo klè. Fè batay yo klè. Jodi a, mwen menm, m pa òganizasyon dwa de lòm. Si dwa de lòm ap fè travay li, kite l fè l. Mwen menm kòm politik, m ap fè travay mwen. Komisè a kòm reprezantan gouvènman, l ap fè travay pa l. Chak moun ap fè travay pa yo. E se nan sans sa a, se nan sans sa a, se nan sans sa a m ap di nou. Se nan sans sa a m ap di nou. Se nan sans sa a, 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 mwen menm, se nan sans sa a.